Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl GT a. Jodi a m vin yon senp ti videyo pou nou, se kòman nou ka konsève pat tomat nou lè nou achte li. Sa m jis ap montre nou lwil doliv, m gon ti sèl, m gon ti bokal, epi m gen pat tomat mwen avè yon kiyè, sa m ap montre nou sèl la, lwil la. Ou itilize nenpòt lwil ou vle, sa pa vle di ou itilize lwil doliv. Epi sa pat tomat la. M te kòmanse fè videyo a, mwen menm ki konnen bagay la ap rikòde, lè m gade m wè bagay la pa janm rikòde. E sa fè m gentan kòmanse mete l. M panse l t ap rikòde, li pa t rikòde. So, sa m ap montre nou, m te mete yon ti sèl anba, yon ti lwil, anvan m te kòmanse mete pat tomat la. So, m ap fin mete li la, nan pat tomat la, nan bokal la. Jan m toujou di nou, piga nou jete bokal nou, menm si l te fayans, menm si l te plastik, konsève bokal nou yo. Sa m jis ap mete pat tomat la nan bokal la. Men menm depi m jwenn pat tomat nan bon mache, m toujou achte yo. Sa m fè lè m achte yo, m retire yo nan mamit lan. E sa m fè, m mete ti lwil, ti sèl la, m fè l e pou jisteman pou l ka rete plis tan. Sa m ap itilize a, m mete nan frijidè. E si m gen plis ke yon bwat, yon mamit, yon pat tomat, mwen fè menm sa m ap fè a, menm jan m di nou an, m mete l nan frizè a. Si w pa gen bokal la, nenpòt bokal ou gen, ou mete l nan frizè a, oswa si w gen sachè, ou konn wè sachè yo rele yo Ziploc yo, ou ka mete l, ou ka fè menm pwosès la, ou mete l, lè fin ou mete l. Men fò w fè atansyon lè w ap retire l, ou konnen l konn fè glas pou l pa chire avè plastik la. Ou konnen, anvan w itilize l, kite l deglase. Si w mete plastik la nan frizè. So, m jis mete yon ti lwil, yon ti sèl ankò. M jis ap montre nou, n ap wè men pitit mwen. Èske yo t ap ede m? Yo te chita bò kote m nan ap ede m, y ap gad sa m ap fè. Sa vle di, yo t ap ede manman yo. Sa se yon voice recorder m fè. Si nou wè m ta di yon bagay, si nou wè m fè yon bagay m pa di l, jis swiv videyo a. Paske w konnen gen de lè voice recorder w ap eseye pou w pale pli vit, pli vit, pou w ka pa manke anyen. Konsa tou nou ka fè ti mistake. Men sa pa anyen. Nou ka wè videyo a. So, sa m ap fè, m jis brase l. Si w pa vle brase l, ou ka bouche l, ou pral wè m ap fè sa, epi w souke li. Sonje ke sa e kòman w ka konsève pat tomat ou. Paske depi yo nan bon mache, m ap achte menm konbyen. Epi m mete, m fè sa m ap fè a, epi m mete anpe nan frizè, sa m ap itilize a, m mete nan frijidè a. So, se yon senp ti videyo, pa anyen konplike. Tout ka fè l, si w vle w ka fè l. E gen moun ki konn fè pat tomat yo. Menm si w fè pat tomat, ou ka fè sa. Paske w konnen pat tomat se yon bagay ki gate fasil. So, w ka fè, nou wè sa, men bokal la, m jis ap pale avè nou. Epi nou wè jan l ye, nou wè bokal la, nou wè tout step mwen fè yo. Sonje ke tout sa m konnen yo, m ap eseye pataje yo avèk nou. Petèt li ka ede nou, petèt tou. Si nou vle, nou gade l. Si nou pa vle, ok. Men pa bliye peze ti klòch la pou nou jwenn plis videyo mwen. Nou wè men ti pitit mwen, li t ap ede m. So, pa bliye pataje chanèl la pou mwen. Sa m te jis t ap montre nou jan li ye, wè. Ou ka souke li, bagay, li p ap gate. M konn gen pat tomat pou menm konbyen tan nan frijidè m. E fini, ou fè sa. Lè fini, l ap rete pou anpil tan. So, pa bliye pataje chanèl la pou mwen. Pa bliye, paske anvan ane a fini, m ta renmen rive nan 1000 moun nan. Men mwen nou pa pataje videyo m yo, nou pa sipòte m vre. E pou nou sipòte m, pataje videyo yo, peze ti klòch la pou nou ka konnen lè m lage yon videyo. Se sèl sa m te pot pou nou jodi a. Pase yon bòn jounen e Bondye beni nou. Kontinye swiv Gigi. Bye bye!